When you love people. Lè w apresye When you moun. appreciate people. Lè w cheri moun. When you appreciate Lè w people. ede moun. When you help people. Lè w lonje men bay moun ki pa kapab. When you help people who Se pa can't. moun nan sèlman ou fè byen. You don't just help the Ou person. fè tèt ou byen. You help yourself too. Paske lanmou ke w genyen an, Because the love you have li vin tounen yon tiyo It's like a faucet k ap konekte w avèk lavi that's connected Bondye. with the life of God. Nous savons que nous sommes passés de la mort à la We vie. know from death to Si life. nous aimons les frères, If we love the brethren, chak tan m renmen yon moun, every time I love somebody, m sòti nan lanmò, I go from death m tonbe nan lavi. and I go to life. M sòti nan dyabèt, I go from diabetes. m tonbe nan lavi. I go to life. M sòti nan kansè, I go from cancer. m tonbe nan lavi. Now I go to life. M sòti nan kolestewòl, I go from cholesterol. m tonbe nan lavi. Now I go to life. M sòti nan pwoblèm I go poumon, from problems. m tonbe nan lavi. Now I go to life. Nous savons que nous sommes passés de la mort à la vie si nous aimons les frères. If we love the brother.